Reflechi bebe. Ou gade m cheri lè m ap pale avè w. Waw manman ou fè ti kè m bat cheri. Tèlman renmen w bebe. M renmen w tou cheri, m tèlman renmen w tou. Sitou lè zye an Bondye l ap bat. Manman. Bon, bon, se pa Jezi ki fè m posede w, e Bondye cheri. E mwen menm, sa ma di cheri? Ah bebe. Wouch, kòmsi m santi m jwenn ou twò ta cheri. Baby, m santi ke ou vin nan vi m two ta. Lè m bò kote w mwen santi m byen, m santi m konfòtab bebe. Wi cheri, èske pawòl sa yo vrè? Kòman sa? M pa pwouve w sa? Paske m pa vle kòmsi pou lòt moun ta al kraze relasyon nou an cheri. Kiyès ki pral kraze l? Ou pa fè m konfyans? Cheri. Paske pou m byen di w cheri, yon lòt nèg mèt ban m 75 milyon dola pou m ba ou cheri, m p ap ba ou non bebe. Waw, m renmen sa wi. Ni mwen menm tou wi cheri. Konbyen kòb? 75 milyon dola cheri m p ap ba ou. Wouch bebe. Se lamou. Vit tete sa k gen la? Poze frè. Bonswa madanm Vit tete. Bonsoir. Anfòm? Wi l anfòm. Li bèl wi menn. Oh mezanmi madanm mwen menm ke m lèd lan m son bèl fanm. Oh pa pale. Ki pwoblèm gen la baz? Ki pwoblèm gen la? Monchè, m lakay la pou kò m baz. Sa vle di menn m bezwen yon fanm menn ki pou avè m. Ou konnen mwen fèmen ti kay la menn, m pa gen moun avè m. M bezwen yon fanm, kòman w ka jere sa menn? Ou bezwen fanm menn epi tou e konsa w vini. Pa wè anyen nan mwen non man. Ah mwen vin tande mwen. Ou panse m t ap bezwen yon fanm epi pou m pa ta vin nan yon bagay? Ah yo, jere sa monchè, ann pale rapid monchè. Mache a bagay la. Ah. Sa w ap tou ban m madanm ou? Bebe. Kisa cheri? Wi cheri. Ou serye? Epa w pran piyan an nan men misye? Pa manyen m, pa manyen m mesye. Pa manyen m. Kòman? Ah! E kou sa ye? Pa manyen m! M di w pa manyen m. Kite nèg la bo w non cheri. Talè n ap pale la, n ap fè bèl ti womans nou. Menm si yo ta lonje 75 milyon dola pou tèt mwen men ou p ap bay li? Bebe, m te fè eksepsyon. Kòman sa? M te di 75 milyon dola, men pa manje.